Premyeman, n ap gen bezwen yon resipyan an plastik. N ap gen bezwen Texapon N70, alò 8 ons. N ap gen bezwen 1 ons Compellant KD. N ap gen bezwen ankò 1 ons Euperlan PK. N ap gen bezwen 1 ons Plantaren 1200. N ap gen bezwen asid sitrik, 1 ka dons. N ap gen bezwen chlorure de sodium, ki se sèl kwizin nan, NaCl, 4 ons. N ap gen bezwen H2O, ki se 50 ons dlo. Epi n ap gen bezwen yon kiyè an bwa. Ann kòmanse. Donk, premyeman, n ap vèse sèl la nan resipyan an plastik lan. Ok, n ap vèse sèl lan. Alò, 4 ons sèl nou an. Epi n ap ajoute yon ti dlo tou piti ki pa depase sèl la. Ok, anfèt, n ap ajoute, n ap mezire Texapon nan. Ok, n ap mezire 8 ons Texapon nou an pou n kapab ajoute l nan sèl la. Ok, sa se yon mezirèt ki mezire 8 ons, 8 ons ankò, ou dimwens yon kòp. Kòp la se toujou yon tas, ok, ki mezire 8 ons. Ok, n ap byen dekrase pou n pa kite anyen nan veso an. Sa, mwen te bliye prezante nou, sa se li menm ki benzoate de sodium nan. Se li menm ki la pou konsève pwodui nou an pou l pa gate. An ka ou nou pa jwenn benzoate de sodium, ou kapab itilize Bronidox L. Ok, n ap brase Texapon nan ansanm avèk sèl lan, jis li vin ba nou yon pat blanch. Apre n ap ajoute Compellant nan. Ok, Compellant KD an, n ap ajoute l. Lè n fin ajoute Compellant nan, epi n ap kontinye brase l pou n kapab fè melanj Compellant nan ansanm avèk pat nou an. Ok, la n ap ajoute Plantaren PK, alò Plantaren 1200. Ok, n ap ajoute Plantaren nan. Lè n fin ajoute Plantaren nan, n ap fè menm jan an, n ap kontinye brase l pou melanj nou an kapab byen fèt. Ok, pou nou ka rann tout bagay yo melanje. Ok, n ap kontinye brase. Apre sa ke n ap fè, n ap ajoute Euperlan PK. Ok, n ap ajoute Euperlan nan ki te 1 ons. Ok, lè n fin ajoute Euperlan nan, n ap kontinye brase melanj nou an. N ap byen brase melanj nou an, n ap kontinye brase l. Ok, lè ke nou fin byen melanje yo, sa ke n ap gen pou n fè, n ap gen pou n fè apre, eskize, lè n kòmanse, alò lè n fin byen brase yo, n ap ajoute yon ti kras dlo tou piti. Pa ajoute twòp dlo pou l pa fè twòp kim nan men w pou ka gen kontwòl sa w ap fè a. Ok, w ap ajoute yon ti kras dlo epi w ap kontinye brase l. W ap byen brase l jis pou dlo an kapab fè yon sèl ansanm avèk pat lan. Ok, la w ap wè ke melanj nou an gentan byen fèt. N ap kontinye ajoute dlo toujou. N ap ajoute dlo a ofiyamezi, ti kras pa ti kras, jis nou fin ajoute tout dlo a. Chak ti kras sa w ajoute, ou brase. Chak ti kras sa w ajoute, ou brase. Ou byen brase yo aske melanj yo byen fèt, jis pou sèl lan kapab byen fonn. Ok, w ap vide yon ti kras dlo ankò, n ap kontinye brase l. Ok, n ap brase l. N ap brase l, n ap brase l, jis n ap byen, byen, byen brase l. Si w te gen yon miksè menm, se sa nèt, miksè a t ap ede w brase pi byen toujou. Ok, n ap kontinye brase l. Donk, sa k fè ke mwen pa t itilize yon miksè, paske nan moman ke mwen t ap filme an, pa t gen kouran. Ok, n ap kontinye brase. Toutotan chak ti kras dlo nou ajoute, n ap kontinye brase l. Wè la, li kòmanse epè. Donk, toutotan ke n ap vide dlo, n ap wè ke l ap vin pi epè. Paske depi w wè l manke dlo, li p ap epè. Konsa tou, si l gen twòp dlo tou, li p ap epè. Ok, n ap kontinye vide dlo, epi n ap kontinye brase. Si n kapab remake, n ap wè konsistans lan, li vin plis. Ok, n ap wè li vin pi epè. Ok, n ap kontinye brase. Epi n ap kontinye vide dlo. Si n kapab remake jan l ye an, ok, N ap kontinye brase l pou n byen, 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 byen brase l. Oke, pou melanj yo kapab byen fèt. Wè, n ap kontinye vide dlo toujou. Epi n ap kontinye brase l. Dlo an, n ap vide l au fur et à mesure. Donk, se pou demi galon gel de bain. Oke, sa yo rele savon likid pou kapab benyen an. Oke, sa yo rele savon likid pou kapab benyen an, yo rele l gel de bain. Oke, ou di mwens gel de douche. Oke, n ap kontinye brase l. N ap brase, n ap brase. Oke, n ap kontinye ajoute dlo toujou paske dlo nou an poko fin, poko fini. Oke, n ap kontinye brase l pou n byen, byen, byen fè melanj yo pou sèl lan kapab byen fonn. Oke, n ap kontinye brase l, n ap kontinye brase l. Donk, mwen gen 2 lòt matyè premyè ke mwen potko prezante nou, pral prezante nou l aprè. Se te fragrans lan ki pou ba l bon odè an. Oke, avèk, oke, vwala. Men 2 pwodui, sa se koloran ki pou ba l koulè. Oke, sa li menm se fragrans ki pou ba l bon ti sant nou bezwen an, bon ti sant suav lan. Donk, koloran li depan de ou menm. Ou ka ba l koulè ke ou vle. Oke, mwen chwazi ba l koulè jòn. Donk, sa li menm se benzoate de sodium nan n ap ajoute. E se li menm ki la, se li menm ki ou itilize kòm ajan dekonsèvatè. Se li menm ki la pou konsève pwodui w lan pou l pa gate. Mwen te di nou deja, si nou pa jwenn benzoate de sodium, nou genyen e nou jwenn Bronidox L, nou kapab itilize Bronidox L lan. A dekonseye, m pa konseye nou itilize fòmòl pou nou konsève gel de bain nou an, oke. M pa konseye nou achte fòmòl. Men se 2 konsèvatè mwen refere nou, se swa n pran benzoate de sodium ou di mwens Bronidox L. Oke, la mwen ajoute koloran m nan, ki se koulè an, w ap wè m mete jòn, m ap kontinye brase l. Oke, la m pral ajoute yon ti kras koulè ankò tou piti. Donk, koloran an sa depan de ou. Ou mete kantite koulè ke ou vle ladan l. Sa se gou w. Oke, mwen ajoute yon ti kras ankò. Epi, m ap kontinye brase l. Donk, pou m jwenn koulè ke m bezwen an. Oke, vwala. Sa se koulè ke mwen te bezwen an mwen menm. Oke, mwen ba l koulè jòn. Oke, sa ke m ap fè, m pral ajoute vitamin C. Oke, m ap mete 1 kadans vitamin C. Oke, nou deja konnen vitamin C ki bon pou po a. Donk, yn fwa ke si w pa ta jwenn vitamin C, ou jwenn betaina ki se yon lòt vitamin ankò, ou kapab toujou pran l. Se swa w itilize vitamin C, ou di mwens ou itilize betaina. Oke, nou vide vitamin nou an, epi nou kontinye brase l. Oke, n ap kontinye brase l jis pou n byen, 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 byen fè melanj nou an. Oke, n ap kontinye brase l. Aprè sa ke nou pral gen pou n fè, nou pral ajoute fragrans nou an. Oke, n ap ajoute fragrans nou an pou l kapab gen bon ti odè nou. Oke, sa a se asid sitrik lan. Donk sa se asid sitrik nou ajoute ladan l. Nou ajoute 1 kadans asid sitrik. N ap kontinye brase l. Oke, n ap byen brase l pou asid sitrik lan kapab byen fonn la. M panse ke sèl nou an gentan byen fonn ladan l. Nou pa gen sèl ankò ladan l la. Kounye a, se melanj nou yo, n ap byen brase l pou melanj nou yo kapab byen fèt. Oke, la anfen, n ap ajoute fragrans nou an. Donk, fragrans lan, sa depan de ou. Toutotan ke ou vle ajoute fragrans, ou ajoute plis. Toutotan ou vle pwodui lan pi santi bon, ou vle l pi santi bon, ou ajoute plis fragrans. La, mwen itilize fragrans pòm. Ou kapab itilize fragrans myèl si w vle, ou kapab itilize lòt fragrans. Oke, la, tchaw, se fini. Ok, deja si ou te renmen ide a, kite yon kòmantè pou nou, di n sa ke ou panse nan kòmantè a. E sesi, e pa bliye abòne ansanm avèk paj nou an pou pa rate yonn nan videyo ke nou gen pou n lage ankò yo sou tout sa ke ou dwe aprann. Ok, babay, tchaw, a la.